Si m pa gen salitasyon. Sa m tande la mèt la, kisa m te di w? Kisa m te di w avan m te voye dam nan vin la? Papi ban m eksplike w kijan bagay la ye. Gade jan pitit mwen anfòm, sa vle di ou gon mal, ou gon anvi, ou pa rale l, ou sabote. Se madanm pa m nan, pa vre? Madanm pa m nan. E pa mwen w ap defann? Kite m jere afè m. Ban m di w papi, se pandan maten an m leve, m te gen pou m soti pou m al kote yon zanmi m. Kounye a m ap ranje rad sou mwen, kounye a Jina rantre nan chanm nan. Jina di m konsa pou m al ranje tele a pou li. Jina pèmèt tou wi. Li di pou m al ranje tele a pou li. Kounye a la m di konsa, li mèt ale m ap vini. Pandan kounye a m vini, m antre nan chanm nan, m wè tele a pa ploge, kounye a la m ale m ploge, kounye a Jina ale li di m jounen an p ap pase m pa fè lanmou avè l. M di ki bagay sa? Kounye a m fache, Jina ale li kenbe m, e pa de goumen li pa fè avè m, kounye a m kouri soti, Lemon m soti bagay mwen gaye, madanm mwen pa menm mande m kont, li di konsa se Jina parèt li di l oh se men m mete sou li. Bon papa m jwenn li sot nan chanm li, sa w te vle m di la ankò? Manti! Vèsyon w ban m nan manti. Ou a fè sa vre. Papi e pa vre. Ou a fè sa vre. E pa ou menm? E pa ou menm MK? L ap plede maltrete m tout jounen l ap banm kou. Wè si te gen kamera nan kay la tout sa tout sa pa t ap janm rive. E pa ou a fè sa. Papi e pa vre non m di w sa m di w la e li e bon pawòl m ba w wi m pa ba w manti non se pandan m di w se li k ale pou l kenbe m wi kounya m kouri m ap kouri soti Ana rive m bare m wi men. Pa okipe l tande papa tout jounen l ap maltrete m anndan kay la la tout jounen. Epi m te mande w si misye ap byen viv avè w, ou te fèmen dan w? Men, jodi a la l bay goute nan afè w, ou livre l ban mwen? Ou livre l ban mwen, pa vre? MK, ou pa respekte m. Depi nan renmen w ap derespekte m, pa vre? Ou kraze pitit mwen lakay mwen. Nan maryaj ankò w ap derespekte m. Men kounye a lè w rive la a, w ap viv a pitit mwen, w ap derespekte m toujou. Se twòp atò. MK, w ap bay kay la. Wi. Ana kote m Ana kisa Ana kisa Ki bò m prale? Sa m baw regle pou mwen? Ou pat panse avèk sa avan w t al nan chanm Jina an? MK, ou pa ka nan menm fanm avè m. Sa se w derespektan li ye MK. Men Ana, lè papa w di m mete m deyò, kote m prale menm? MK, Kisa w ap di m la? Kisa w ap di m la? Kisa w ap di m la? M sa bay kay la. Epi papa fò w fè Jina kite kay la tou wi paske mwen m pa nan bagay konsa non. Kite m jere sa a misye avan. M te deja di w mwen bagay sa m pap ka kenbe pou m pa di manman m sa non men fò w fè Jina ale. Ou pa di manman w sa. M ap fout ou sèl sa bon m fè w vale lang ou. Ah ah non dakò pou pa konn mete m deyò nan kay la. MK, wè tounen m tounen la. Si m jwenn ou la. M pap konn pa non, m pap konn pa non. Bon, wè si m ta jwenn ou la. An sa w vin fè? M ap vin la a jij depè. Lapolis ap vin flanke w deyò la. W ap bay kay la. Ou frekan twòp. Kounye a w nan menm fanm avè m? Ou nan menm fanm avè m, pa vre? Ana ou pa di anyen nan sa vre Ana, ou pa di anyen nan sa vre. Ana. Ou tèlman wap maltrete m mal nan sa m ka di. M pa vin rete. Ou pa respekte moun. Gade yon bèl timoun byen anfòm konsa m lage ba ou wi. Byen nòmal, anfòm kon bas. E nòmal e jan w te fè bagay la, ou prese kouri marye MK. E nòmal pou l ap fè sa l ap fè yo. Men papi, ban m jounen an pou m jwenn yon kote. Kisa? Ban m jounen an pou m jwenn yon kote m ka ale paske mwen m pa t konnen m t ap vin deyò nan kay la non mwen. Ba l jounen an papa. Aprè sa pou l kite kay la. M pa anvi ba l jounen an. Ba li l ou Se frekan twòp men. Oh oh. Ana, kounya ki bò m prale Ana? Sa w di m la ki bò m prale? Ou frape sou menm kabann avè m, sa k pi rèd la, mwen frape menm fanm avè m. Mwen papa m mwen e Jina w ap defann olye mwen menm pou defann mwen pou sa m te rele w la mwen menm pou defann mwen. Bon nèg la jwe nan jwèt mwen sa w ban m la. Bagay sa mwen menm m di m ap di manman m bagay sa. M di m ap di manman m. Ou pa di sa, ou pa di sa. Zanmi m, m oblije ba w jounen an. M oblije ba w jounen an. Tounen m tounen la fè m ba w la. E frekansite sa. Met madanm mwen la m sa vin manyen m. Sa l ye la? Mèt la kòmanse leve al sanble rad ou menn. Al sanble rad ou baz. Papa ou mèt tou pran Jina mete l deyò la wi. Sèlman, sèlman, wè m pran desizyon an devan w. Piga m wè w nan misyon ankò. Bravo ou mete m nan kòlèt wi. M ale wi menm, nou pa fè anyen la jodi a. Si n pa fè anyen la jodi a. Ana! Wi papa. Pa gen anyen, pa gen anyen la? Pa gen. Anben. Kite papa w soufri non, lè Ernie fin touye m, lè sa wa vin kriye. M pa la non mwen menm. Tout sa e nou menm ki koz. Gentan fò m foure m nan kòlèt MK kounya men sa lap remet. Salut. Salut frè. Eskize m wi. Silvouplè, yon enfòmasyon map mande w. Ou rekonèt patnè k rele Dènye Dimansyon mwen? Dènye Dimansyon? Wi. Nan zòn nan ou di misye abite? Wi. M pa konn yon nèg konsa. Oh. Mande pi devan. Mèsi anpil. Dènye dimansyon. Wè tout sa, se Jina k koz. Kounya, pou Joly pa krent, li pa pè, li vin la di pou m kite kay la, pa vre? Mwen menm MK. Se. Pou m pa ta rele MK fòkè ankò. Non monchè, sa pa pase konsa monchè. Hein. Gen bagay fò Angel konnen yo. Gen bagay fò Angel konnen yo. Paske mwen menm, m pap vin deyò la menm. M pral kot Angel fò Angel konn tout sa k ap pase nan kay la. Baby, ban m di w. Cheri, ban m di w. Kòmsi w dakò pou papa w mete m deyò bò isi a vre? Ou la toujou, MK? M konnen w byen nwi ap prale la wi. Kòman cheri, ou konnen m pa ka viv san ou. Cheri, sa w ap di konsa? Ou pa ka viv san mwen, tout jounen w ap maltrete m nan kay la la wi. Baby, ou wè m jan m vin dou avè w. E sèl ou m renmen kounya cheri, sèl ou m wè devan m pa ka viv san ou babe. Sa w ap di konsa? Ou pa bezwen renmen m ankò paske m pa bezwen gason ankò. Bon, bon manman pitit mwen ye, ou pral fè. Manman, lage m manman pitit ou m ye epi vire tounen. Kilè sa m mennen Jina la ou te manke touye m la wi, ou bliye si m te ansent? Cheri, si ou pa t mennen Jina, tout bagay sa pa t ap janm rive non. Tout bagay sa pa t janm rive. Sa w te bezwen nan chanm Jina? Sa w te bezwen nan chanm li an? Bon, men Tchiko deja cheri, poukisa w pa vle fè m konfyans la? Lage m! M di w m pa bezwen gason. M pa Kòmsi cheri la, kounye a on lòt nèg ou gentan gen la? Men wi, se toujou konsa wi, lè nou fin fè tenten nou, moun nan di nou non l pa avè nou kòmsi li te gentan gen on lòt moun la. Cheri antoulèka mwen menm pitit mwen li pap leve sanm mwen menm. E m pap kite kay la non. M pap kite kay la mwen menm. Kòman w pap kite kay la? Bon cheri ou konn. Talè map rele papa m pou ou la, m tande w pap kite kay la. Lage m pa manyen m. M anvi w cheri. Ou anvi m? Oh sa m ba w regle pou mwen? Ou te konnen m te la, vire tounen wap maltrete m, wap bat mwen nan kay la. Kòmsi se yon mal yo te fè w, yo te fè w marye ansanm avè m nan ou pat bezwen m wap maltrete m. Vire tounen wap di w pa bezwen m wi. Cheri kounya m bezwen cheri. Non ou pa bezwen non mwen menm e mwen ki pa bezwen e mwen ki pa bezwen kounya MK. Ou pèmèt anpil pou sot nan chanm Jina pou a. Fanm dous mwen sa. Lage m avèk fanm dous ou a. Ou te konnen m te dous tout lè wap maltrete m yo vire tounen wap di w pa renmen m wi. Antoulèka cheri bagay sa pap pase konsa non men. Papa w vin la l fè derespektan m pral kot manman w m pral eksplike l tout sak pase yo. Ou pral kot manman m. Bon papa w vin mete m deyò oh oh. Sa manman m ka fè pou ou? Manman m ka fè w ret nan kay la la? Manman m mèt te vini la ou pa ka ret la non MK. Ebyen ok mwen m konnen Angel li pa menm jan a papa w. Sa Angel pral fè pou ou? Angel ka fè w vin ret nan kay la? Sa m di a m fini wi mwen menm. Manman m pa ka fè anyen pou ou non. Ma kite frekan. Bòs m eskize wi. So pou yon sitwayen m ap mande w, so m ap mache lontan swè. Kiyès sa menm? Yon sètèn de Dènye Dimansyon. Dènye Dimansyon? Wi. Pa konn nèg sa frè m. Eseye mande pou nèg ki pi wo a menm pase 300 mil la. MK, vin ba lo. Sa k pase? Bon ou wè m la w ap pase prese konsa menn. Oh, m pa wè w menm, m pa wè w la menm oh. Sa k pase? Sa k pase? Kote w pral la menm? Oh, kon kote m prale a? Gen de moun ki rete bò isi a? Èske w konnen gen de moun ki rete bò isi a? Ah men, kòmsi, kote w pral la menm? M pral kot Angel. Sa w pral fè kot Angel? Oh. M pral di Angel, ou vin lakay la, ou vin enstale fanm ou lakay la, kounye a ou di ou oze, oh pou m mete m deyò pou tèt fanm ou an. Paske bagay sa fò Angel konnen l wi. Nèg Kris boule mwen fò Angel konnen l. Oh non, MK. MK, vini monchè, ah vini monchè. Respekte papa w. Pou kiyès w ap mete m deyò e pa pou Jina? Ah monchè, respekte papa w monchè. W ap gen madichon monchè. Oh, oh, hey. M pa ka papa w monchè pou oh gwosè frap sa w pral ban m MK. Ki frap m ap ba ou a? Ah monchè, ah monchè MK. Baz eskize m, n ap pale. Vini, ah vini. M di w pa manyen m. Ah monchè MK, ah monchè MK. Gen bagay pou w pa ta fè m monchè. Pou jan m gen respè pou ou MK. Èske w pa di mete m deyò? Wi m te di w mete w deyò. Fò m te fè yon demonstrasyon menn. Monchè gade, baz, ou wè pandan n fin pale la, kay pou ou. Ou mèt retounen, ou mèt retounen al syeje w. Ou te gentan pran rad ou sòti? Non, m poko pran rad mwen. Ok baz, ban m al reenstale w nan kay la ankò. Ou al reenstale m? Wi. Fò m al fin di Non monchè, sa w ap fè m la? Ah monchè, ah monchè, respekte papa w monchè. Gen respè pou papa w. Ann ale, ban m al enstale w nan kay la baz. Ann ale. Non, e la m te soti, e la m te soti, w ap vin pèdi tèt ou la, e la m te soti. Kèt menn, chèt menn. W ap vin moutre m la. Ou serye menn? Pa janm fè m sa ankò. Ann ale, ann ale. Ou di se vre, gwo midi sa w ap vole, gade figi lougawou san zèl la. M byen kontan w konn sa. Mwen kounye a sa sa. M byen kontan w konn sa. Bat pou l pa plane sou do sèlman. Sou do m ou t ap plane, cheri, ou t ap tonbe mal. Ou t ap tonbe mal e m t ap kase tout zèl ou. Kounye a ban m di w, kont poukisa konpa kite m nan la? Gade, gade. Paske m anfòm cheri. Gen kote pou l mate, e sa k fè l kite w wi. Ooh, e sa m wè. Bon m kwè s on ti fi fidèl ou ye. M kwè w pa nan gason. M potko nan gason. Kounya m nan gason cheri. A lèd de konpa wouch mèsi Ebyen w nan move gason cheri. E vre. Bon, pou yon fanm ki premye fwa ap chwazi e chwa sa w fè, ou tou anba wi cheri. Ou pa wè sa? Ey, bon m di w ti pawòl. Ou wè dènyèman ou t ap twalèt sou ou m pa t okipe w, paske sè m nan te la. Ou wè, m ka kenbe w m tòtòt ou m prije w, ou poko konn a kiyès ou an afè non. Wouy Jezi woo, gade kòman w ap tranble, ou pa imajine jan w fè m pè. Sè l te la. Bon, ou wè ou menm ou gon bwa dèyè bannann ou depi l kanpe la, tout zèl ou kase, mwen menm m fè tou limen cheri. Gwo midi m ka vole avè w. E tande m tande w ap di ou gen respè pou li. Kounye a bagay tankou w konn sa sa vle di le mo respè. E ban m di w sa plen kwen, tande byen sa m ap di w la. Ou wè konpa? Ou poko janm konn ki nèg ki nèg ou tande. Waww. Konpa k nèg mwen. E l ap toujou nèg mwen. Ah bon? Ou tande sa m di w la? Bon pou m di w. E sa n pral wè? Konpa pa t wè nan je l. Ou wè kounya w kòmanse fè m regrèt wi. Ou konn poukisa m kòmanse regrèt? Paske m vrèman pa t wè kot sa konpa te pran avan m nan. Jisteman, kòm ou pa gen je nan je w, ou p ap janm wè. Se sa k fè m twouve w tonbe trè, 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 trè mal san fason w al mete w. Epi m regrèt Blòd pa la. Tonnè boule m m ta gentan fè w fèmen djòl ou la. Tèlman m ta fè l tòp tòp djòl ou. E li k fòs ou? Ah bon? Men mwen wi. Mwen avè w pa ka gen pwoblèm. Ah, mwen m gentan konnen m pa t ka gen pwoblèm. E pitit a papa. Pase depi lè m wè w ap fè tout sèn sa w ap di m deyò mwen m di e twòp fim ou gade. Ou konnen fò m jere twòp fim ou gade. Ana! Bagay sa fò ou tou rezoud li la nèt. Jere papa w. Jere w. Bon m gentan ou wè m gentan tounen. Ana! Ana yo rele w wi. Ou ta fè papa w sa vre menn? Bon si w te gen, si w te ka gen kè pou mete m deyò la pou m pa ta fè w sa. Non monchè ki bagay ou pa fè moun monchè. Vin jwenn papa w. Bagay ou pa fè moun. Ou a pa MK la toujou? Wap gentan konnen. Wap gentan konnen. Pa MK la. Kay sa m pa di w m pa ka kite l. Ou konn sak pase non Fefe? Mete gason an deyò a la pou wont pou nou. Ok? Kenbe gason an la nan kay la jiska nouvèl òd. Jiska nouvèl òd. Ok? Pase nou pa ka mete l deyò. Li vin pitit mwen. Ou konprann? E menm jan ou pa ta ka lakay mwen pou m mete w deyò. Ou fin pale. Ou konprann? Donk, kenbe misye la pou mwen. Fè ti manje pou gason an mwen. Wi. Pran swen gason an. Ti dlo cho a. Ok? Li pa ka benyen a dlo frèt. Wi. Epi ou konn sa k rele benyen kabann nan, benyen l sou kabann pou mwen. Wi. Ok? Tout bagay sa yo. Reprann pou li ankò. Pran swen gason an pou mwen. Wi. Menm manje w ap ba l, se ou ki pou met nan bouch li. Ok? Ou fin pale papi. Ou fin bon, bon, tout sa pou te ka di la. Manje a, pati sa. Wi. Se yon bon bagay. Paske mwen m gentan di w, se jwèt papa w t ap fè la. Paske papa w e zanmi m. M pa t ap fè sa. Pitit gason m wi, pitit gason m. Papa, m pa konprann sa k pase a. Pitit mwen, se pou sa mwen renmen w. Non, non, papa, non. Non, serye, m pa konprann sa k fèt la la menm. Paske talè la ou te byen fache sou MK, m pa konn sa MK di w ki fè w di w konsa. Men se yon wont l ap ye. W ap viv nan yon kay a mari w pou m Ou pa wè nou annik sot deyò a la, moun vwazinay ki t ap pale di yo tande n ap fè bri. Sa vle di w dakò pou MK ap maltrete m nan kay la? Li pap maltrete w ankò. Pran swen gason an, ok? Pran swen gason an. Ok. Kounye a lè m gen pwoblèm mwen, m pap rele w ankò. Non, ah, gade, papa w toujou la. Gason m. Nou fin pale. Pa gen pwoblèm. Ou renmen m anpil. E sa k mwen renmen w plis. Ou ban m yon bon pitit gason. Bon bagay, bon bagay. Ou mèt ale papi. Pridan. Pa gen danje non. Pridan. Ana, pran swen gason an wi. Pridan. Pase men nan senti gason an. Al fon sèl a gason an, ok? Fon sèl a gason an. E, MK, pa prale, pa fè kòk yon dènye lamen. Pridan. Anfòm. Pridan, pridan. Jere pa kò. Yes. Oh Jezi oh ki istwa sa mwen menm gen dlo trete menm poum lave menm bagay la vin kole sou mwen ou pa tande m diw sa deja m sou fanm ki tèlman ou konprann gen de bagay m paka touche ou pa sa m fè m gen bodyguard kap mache nan dom maten midi e swa pou okipe yo de ti ka tankou w. Li gen bodyguard. Sak bodyguard la pou ou? Li pa wè non jan pa di nonm ou pito, on nonm ou jwenn, on 100 sal parèy ou jwenn. Si sa ta le ka, ou mèt kwè ke w gen pwoblèm, paske m pa tap janm plumen pou granmesi. Ou tande sa m di w la, zagribay. Epi map di w sa, sanble w fè maji pou konpa. Maji? E pa m moutre w maji a, men maji a cheri. Men ni. Ah bon? Kou ya janm wè a de ti pye goch ou yo la, kote konpa ta pral avè w? Oh yes! Ya! Donk se sur ke wap di gon bagay, banm di w, se sur ke wap di nan tèt ou gon bagay ki nan fanm sa w pa posede, se sèl sa w gen la a. Se sur avè l ou gen konpa? Ebyen banm di w sa, ou wè m pa bezwen konn ki maji w fè, si l t anlè, si l t atè, si l te sou dlo, si se van ki te pote l, cheri m pral kase zèl ou tande, lougawou. Ebyen kase l cheri, map tann ou tande. M ap tann ou. Se domaj, m pa mache a sèl. Si m te mache a sèl, m ta kontre avè w, gade figi grimas la. Bon, mwen menm m mache ak tout zòrèy si pou m sizonnen. Epi w wè poze w tande. Gade yon rans. Ey, ban m di w sa, kòm m tande w gen tonton, men timoun e ti bon timoun ou ye, m pral pale dènye dimansyon pou ou tande. Epi se dènye gras m ap fè w, zagribay, rad sal, gad figi plen kwen an. M pa konprann sa w gen la. M te annik di w sòti ou te gentan bezwen ale. Kèk lòt fanm ou te bezwen al jwenn la. M pa konprann ou. M anndan avè w byen pwòp m di w e sèl ou m renmen, m pa t bezwen lòt fanm, m ta pral jwenn lòt fanm. Sa w te di yo e verite? Kisa m te di? Sèl ou m renmen vre. Bon kounye sèl ou m renmen cheri, sa w ap di konsa? Ou si? M gen lòt cheri. Ou pa fè m fache ankò? Non baby, pa gen bagay konsa. Lè pitit mwen nan vant la pou m konn. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san konsantman yo sa se yon gwo fla. Sa w gen Joly? Trankil, m wè k ap moute la. M pa di w pa t pran kòb eskont, m pa di w pa t prete kòb, pa mwen menm m ap di l anndan Joly, ou pa byen al kache non Joly, sòti! Madan Joly. Sa k ap fèt trankil? Kòman w ye la? Bon m anfòm wi e ou menm? E kote Joly? Joly sòti wi. Joly sòti. Joly pa la. Bon Joly ban m randevou li sòti. Kote l ale? Depi maten l leve l sòti, m pa konnen kote l fè non. Joly p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Li pa ka sòti. Bon m pa konnen e sòti m wè l sòti. Moun nan gen fanmi, ou pa ka di sa konsa. Ok, antoulèka, m ap ba w bay Joly nouvèl zam mwen. Ok. Joly prete 500 dola vèt nan men m. E daprè sa m tande, yo di m se maryaj li ta pral regle. Wi, premye pitit nou an marye, bèl maryaj, bon m panse w t ap la wi. Enben, kòm etan done misye pa t envite m nan maryaj, li vin pran lajan m. An li pa t envite w nan maryaj la? Non. Oh, valè manje k te genyen. Enben oke, men sa w ap di l mwen. Jan m ap gade w la, ou pa vo 500 dola. Ou vo 50 dola. Oh. Di Joly pou l pase nan plàn nan, pou l vin avè w, m ap kenbe w pou 50 dola, l ap dwe m 450 dola. Gad jan Trankil soumoun, m twouve w trè soumoun wi Trankil. Ou gen pou pale, w ap pale ansanm avèk Joly, e si m te ba defo m te mande w prete kòb. Se paske Joly pa fè respè l wi ki fè m pale avè w konsa. Antoulèka, Lè w byen ranse Trankil, ranse ansanm avèk Joly. Joly, met kò w deyò tande! Men Trankil vin ranse ansanm avè m la. Joly te la? Ou bezwen ranse, w ap ranse ansanm avèk Joly, e pa mwen pou ranse. Oh oh! Ban m kòb mwen an. Sa gen la menm? Sa gen la? Ah monchè trankil. Zanmi ban m kòb la m ale tande. Ou pa ka pran sa madanm mwen konsa menn. E paske w pa fè respè w ki fè m aji konsa. Ban m kòb mwen zanmi m ale. Madanm mwen menn. 50 dola madanm mwen vo menn. Wi! W ap dwe m 450 dola. Ou wè jan w ap fè moun ranse avè m Joly? Ou wè jan w ap fè moun ranse avè m? Ou wè jan w ap fè moun ranse avè m? Misye pa konn sa l ap pale a. On gouyad ou sèlman vo plis ke 50 dola. Misye pa konn sa l ap pale a. Sa w ap di a m pa konnen non zanmi. W ap touche menn. Ou mèt ale. Kilè m ap touche? Trankil monchè, ou wè afè m pa bon. Kilè m ap touche zanmi? Menm kòb m pa gen M gen wi, m gen non. Kilè m ap touche? Baz, tcheke m samdi menn. Samdi? W ap touche baz. Samdi. Si m vin la samdi ou pa peye m, m ap tou vin a manda pou ou wi. Ok. Sèlman ou di m samdi? Trankil li di w samdi. Ok gaz. Ou mèt vin samdi. M ap vin samdi. Joly wè jan w ap fè mesye a ranse ansanm avè m. Hein? Èske w pa, èske l pa fin manke m dega la? Tèlman w mache mande prete pou te fè maryaj Ana, ou wè kounya men ni. On foli maryaj ou te gen, kounya w wè l. Menm manje nou pa ka manje semèn sa, ou wè l. Pale twò fò, ou konnen nan vwazinaj. Fò m fè moun pou ou pou al chache yon bagay. Joly gen bouwèt. Al chache yon bouwèt ou mèt pote nan lari a Joly. De tout fason, samdi m ap wè sa m ka fè. Kibò w pral jwenn li samdi? Sa w pral, kibò w pral jwenn li? Bòbile m te wè w t ap bòbile nan maryaj sa, sanwont. Visye. Wi, bonswa pitit fi mwen. Bonswa mesye. Anfèt, se yon enfòmasyon ke m genyen, jis avan m pale ansanm avè w, m anvi pataje l dabò. Pa gen pwoblèm, pitit fi. M aprann ke se ou menm ki rele Dènye Dimansyon, tonton demwazèl ki rele Islande, se sa? A wi, pitit fi m, ou pa twonpe. Ok. Mesye, bon, m pa twò konnen kòman non. M ta adrese w la. Dènye Dimansyon. E Islande se nyès ou, se sa? A wi, wi, se nyès mwen. Islande pa wè ni de, ni twa, paske mwen menm se plent m vin pote pou li antanke granmoun, m panse w ka reflechi. Bon, Islande se yon demwazèl ki ka rele li mete l anfas mwen, ansanm avèk mennaj mwen. So, fiyanse m pou m byen di w, Islande kanpe an kwa, li pa wè ni de ni twa nèg pou l pran, se fiyanse pa m nan. Mwen menm aprann ke bag ke m te deja fiyanse avèk fiyanse mwen, Islande moute tèt nèg mwen an, li fè l ba l bag la. Oh, men, pitit fi m pa fache. Ou konprann? Ou te ka nyès mwen tou. M te ka tonton w. Men, Islande te lakay mwen, Islande pa t janm montre m ke l te nan ti gason. Papi, ban m di w yon ti pawòl. Ou pa janm konnen Islande ou an vre si se sa w di m. Paske Islande, non sèlman li pran fiyanse m nan men m, tout kote l wè l ap, li wè m l ap pèsekite m, l ap, l ap, l ap, l ap mete m sou, sou, sou son pou l pa mete m. Paske mwen menm m pa jwe jan w wè m nan. Tande, pitit fi mwen, tande. Sa a m ka rezoud li. Wè Islande se nan men m li leve. Depi lè l al jwenn papa l la a m pèdi kontwòl li, se vre. Pitit fi m, pa fache. Ou mèt kite, kite sa nan men tonton m. Ou konn kisa pou fè mwen? Just fè yon jan sa w kapab pou fè Islande poze l, paske si l pa poze l, mwen menm m ka fè l poze. Pitit fi m, silvouplè, mwen menm m ap gentan fè l poze avan. Mèsi. Antouka, m ap tann rezilta pa w la, paske sinon m ap pase alaksyon, paske m pa nan, m pa nan rans non. Pitit fi m, ou te ka nyès mwen tou. M ap jere sa, tande. M ap jere sa. Pa gen pwoblèm. So, e sa m te jis bezwen di w, pale avèk Islande ou an, mete l sou men l, paske mwen menm, bagay sa a m pa pran pou m pran l nan men Islande. E Islande twò piti pou l sonnen m. Non, pitit fi m, pa rive twò lwen, tande, pa rive twò lwen. Mwen menm. Just mete w alèz, papi, mete w alèz. Kite sa nan men m, pitit fi m. Byen dakò. Dakò, mèsi, babay. Kite sa nan men m. Tande, pitit fi m. Ok. Ha, Islande. Kounye a, men m pa t konn Islande te nan ti gason, men kounye a Islande al pran nèg moun nan men l. Bagay sa yo gen lanmò ladan wi. Fò m degaje m jwenn a Islande wi, pou m klase bagay sa yo. Jan m wè tifi sa a, li pa manje anyen ki frèt. Li pa bwè dlo ki frèt. Fò m regle bagay sa a. Pase si m pa regle bagay sa a, m ap pèdi Islande. Islande nan ti gason. Relasyon mari e fanm k ap viv a de san konsantman yo, sa se yon gwo fla. Papa laponyèt la. Rèd. Eskize m pou reta a. Yo, jan m te gentan di w deja, m ap ede w. Wè la, e foto fanm nan pou w montre m. E pou w montre m foto fanm nan, paske mwen m toujou nan bren an. Ou konnen avan m te marye, tout bren e pou mwen l te. Nenpòt moun ou montre m nan la, m pa ka pa konnen l. M gen foto a. Montre m foto a, frè m. Kounye a m ap ba w sa. Kwè nan ou wi menn. Talè menn, e fanm sa, e fanm sa k fanm ou an? Wi menn avèl m gen timoun nan papa. E avèl ou fè timoun nan? M konnen w ap jere sa mwen. E baz wè, si w fè m jwenn, si w ede m jwenn timoun nan menn, kè w ap kontan patnè m. Kè w ap kontan anpil. Ou la? M ap pale avè w menn ou byen lwen menn. A monchè. E ou di avè l? Avè l wi. Avè l m gen timoun nan. Avè l ou gen timoun nan? Ebyen ann ale, m pral montre w lakay li. Ebyen ok man. M konnen l wi. E sa k zanmi an wi. Ann ale frè m, ann ale. Bon zanmi. Oh MK kisa w fè m la poukisa w mennen mesye sa lakay mwen bon ou menm pandan w tap vin la wout ou pat ka tonbe fas ba w te mouri. Oh manmi bon pa tann nou pale. E nan diskisyon w vin mete m ansanm avèk mari m men e konn ou pa konn jan nèg sa. Se chèche lap chèche w wi kounya lap mennen. Poukisa lap chèche m nan? Se manman l mwen ye oswa yon sè l? Cheri sa tap fann dan lè w tap dòmi. Sa nèg sa ye pou ou? Yo MK. JB one be the winner. Djaga djaga. MVL pou studio. Gad kijan lavi a tounen yon frèt pou mwen. M antrave ak yon fanm ke mwen pa renmen. Li fè m ap viv yon lanmou chen manje chen. Relasyon mari fanm. Gad kijan lavi a tounen yon frèt pou mwen. M antrave ak yon fanm ke mwen pa renmen. Li fè m ap viv yon lanmou chen manje chen. Relasyon mari fanm. Nan lavi tou sa w fè ki mal ret kwè demen l ap tounen kont ou frè. Ret kwè l ap jwenn ou bak menm si l ta yon long kont ou frè. Te konn tande m pa t ka kwè lè y ap di m ke lanmou s on flanm. M pral esplike w kijan m ap viv relasyon mari e fanm. Gad kijan m mele, mwen pran on kou ke m pa t atann. A wi se fòt mwen m te twò prese men m pa t ka tann. Sa k pi rèd la, m potko menm gen laj pou m te konprann. Se yon moman foli men a tout sa m te twò konn fanm. M te pran pòz grandè, lè y ap pale m pa t vle koute. But mwen pa t ka chanje twòp siwo lanmou m te goute. Paran m te vle gide m nan chemen pou.